yo kòmanse konplike, mesye. Papye kay la m bezwen, papye kay la. Papye kay la. M pete fyèl ay kanmenm. M gen pou m mouri isi a. Woy! Sa se pa vwazin? Pa mwen menm vwazen. Gade koze, gade koze, gade koze. Sa w gen nan vye la vwazin? Ah, pa yon ti frape m fè vwazen ki kore gwo konsa. Mezanmi! On ti frape? Wi. Non, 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 vwazin. Non, non, ou pap di m sa w gen. Sa pa gen yon ti frape, vwazin. Frape m frape, ou pa konn sa l ye. Jan, e, jan m wè gwo fòdal se gwòs ou gwòs nan pye la, a? On poud sa ye, vwazin. On poud. Gen lè ou fouye bouch ou nan kèk koze pa regade w. Mwen menm vwa. Mezanmi! Vwa, gen lè zòn nan gen anpil malfektè wi. Mezanmi! Mezanmi, yon bon gwo an vwazin, e sa w fè menm vwazin? M pa fè anyen non, bon w konnen. M ap soufri la. Epi ret soufri, ret soufri, wè soufri a bon tou wi. Bon m kontan anpil pou ou wi sè m, ou malad nan pye w pa fè w ret, m kontan sa. Ebyen ade non m kontan wè w wi. Paske w konnen pye a m pa ka ret anpil. Wi m kontan sa wi. Sa vle di pandan w te fin fouye bouch ou nan bagay ki pa regade w la, ou panse w ta prale konsa. Ebyen m bay piyay. Non m bay piyay. Aprè de twa jou fòde m tande rèl ou nan zòn nan, anmwey, anmwey, vwazin mouri. Ebyen mwen menm m pou may kou may woule kafe nan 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 lanmò sa. M wè si m pa ka fè nou mache SS nan zòn nan. Tout moun ki fouye bouch a yo nan bagay ki pa regade yo, m ap elimine. Radòtè. Mezanmi! M bon sou vwazin nan. Donk pandan m antre la, m ap tou al rechache papye kay la ankò, paske fòk mwen jwenn papye kay la. Wè, wè, wè. Li kite pòt la gran ouvè. Kòm m vini pou m vin ranpli misyon pou m jwenn papye kay la jodi a, pa okipe m. Si m pa t gen travay pou m fè, m ta bay moutre de fwa li. Ay fò m jwenn papye a jodi a. Fò m jwenn papye kay la. M pito met kay la tèt anba pou m jwenn papye a. Ankò. Gade jan l bèl! Sa, papye kay la pou l ye. Papye, se paske yo toujou nan ti anvlòp apa. Moun eklere sa yo, a, m byen, m byen. M byen. Bon m mare tèt an m an stil moun arab yo. M byen. M son arabe ye. Mezanmi! M byen. Doun! Doun wi! Lè til tonton. Malo, malo. Ankò. Pa, pa, pa m soti m vini m jwenn pòt la ouvè. Men tonton e devan m te ye kounya la m pase dèyè a wi. Fèmen pòt kay la anba m. Epi tou, sa m te bezwen an m jwenn li. Wè kote m jwenn li la? Kòmanse aranje tout afè w, ou p ap ret isi a ankò. M pral soti la, lè m vini, tou fè pakèt, si w pa jwenn malèt mete w nan yon chasè. Wè, wè, wè jwenn lòt fanmi w, paske ou p ap ret nan kay sa menm, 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 menm. Al jwenn fanmi papa w ki sou pòt yo. Al jwenn yo, al jwenn yo. Ou p ap ret nan kay sa. An ou mouri, al jwenn fanmi papa w yo. Fanmi papa m ki tou pòv yo. Sa w tande a? Fanmi papa m ak fanmi yo sa k pi pòv? Oo, eben, de soti m soti la, lè m vini ou pa gen dwa isi a ankò. Ou tande wi? Po ou mèt poze w. E, e, e patnè m, m pale w silvouplè. Sa k ap fèt la patnè m? Nou la wi. Monchè, on papye tè m ap ba w gade pou di m konbyen santyèm tè li ye wi. Monchè, ou konnen, nèg levandè, nèg pa tèlman fò lekòl. Ou di m konbyen santyèm li ye silvouplè? Oh, sa pa yon papye tè non. Yon ak de nesans li ye wi. Kòman ak de nesans lan? Yon ak de nesans li ye. Li make ak de nesans wi. Ah, m pa kwè non. Ak de nesans li ye wi. E bay sa kisa w ye? Sa e bay ak de nesans lan ankò wi. Ah, Ah, pwoblèm. Mèsi tande, mèsi, mèsi pitanm. Ah, ok. Mèsi anpil wi. Ok. Dakò. Bon se, bon se, wè, i konn kot, i konn kot papye kay la ye byen pwòp. M pral jwenn avè l andedan. Rose. Manmi. Tonton wi k touye matant ou an ki fè w pa janm jwenn li an. Oh, tonton an m touye matant an m epi m ap mande matant m ki matant an ye bon bagay. Wi se tonton w ki touye matant ou. Se sak fè lap pou matant ou sòti lay wè moun toutan manti se li ki touye l. Fè trè atansyon ok pitit mwen. Male m pral. Mesye, tout gwo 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 malfektè ki gen nan bouk la wi. Pou li gen kè li touye 2 sè. Oh! Mwen si m pa fè atansyon tou m ap pase pi mal. Doud! Doud wi! Lè di l tonton. Men mwen tonton. Kòman? W ap fè m jwenn papye kay la? Papye kay la pa nan menm non tonton m pa konn kote l ye non. Lè manman w t ap trepase a, se devan w. Byen si ke li di w tout bagay. Manman m pa t di m kote papye kay la te ye non. Ou toujou se ap rale, ou di oh, manman m pa t di m ki bò papye kay te ye. W ap ban mwen oubyen w p ap ban mwen? M pa konn kote l ye. Wè m p ap kache di sa. Wè si ou pa vle ban mwen, ou pral jwenn manman w anba nèt. Ou pral jwenn manman w. Sa e si w vle m pa konn kote l ye. Se si m vle menm wi. Se si m vle menm. Se si m vle menm. Men mete vye ak de nesans sa sou tab la pou mwen kon vini pou m retire. M pral tcheke yon bagay la. Veye w, veye sou w tande. Veye sou w, veye sou w. Veye sou w. Mwen pa vle ban m papye kay la. Se t ap koute w ap ban mwen, m ap fè w ban mwen. Pou yon papye kay ou anraje konsa? Se pou m anraje pou li menm. Kay isi a se pou mwen li ye kounya. Pou ou ye? Kay manman m mouri kite pou mwen? Ok, ok. Kay manman m mouri kite pou ou. M kontan pou ou. Mesye, m pa jwenn papye kay la. Bagay yo konplike pou mwen la wi. Ebyen ban m tou al tcheke patnè m nan pou m ka eksplike misye kòman sa ye pou mwen. E m wè zonbi a vle ban m pwoblèm, fòk m al tcheke patnè m nan. An, tonton m pati kite mwen sèl nan kay la, e konnen m ta wè vin fè bawon kay la pou mwen, m pati pati mwen. Yo, oh, yo. A gen la patnè m nan. Poze wi menn. Ah, nou pa wè menm non, sa k ye menm frè pa m. Monchè nou pa wè menm non papa. Ah, nèg poze menn. Sa w gen menm konsa menn? Ou pa janm pa bouke menn. Yo, yo, bagay la konplike pou mwen la wi menn. Ah, m te pa lòt wi menn. Yo. M te gentan wè bagay la t ap dejenere pou ou. Kounye a nan ka sa, sa w vle fè la? Ah, m pa wè sa m ta fè non menn. Ou wè sa w ta fè non? Yo, i gen yon lòt sè m nan vin de revanj papa. M touye l met sou li ankò bro. Kounye a m santi, yo, m santi zonbi a kòmsi sè m te premye touye pou kay la, m santi li pa janm mouri vre menn. Woy! Ou konn sa pou te fè? Se menm kote ougan pou te tounen. Se lakay li pou te tounen menn. Apre sa, l ap ba w pwoblèm wi menn. Zonbi ap ba w anpil pwoblèm. M te gentan pale w. M te di w konsa imedyatman w touye sè a menn. Ou pa tounen kot ougan ankò l ap ba w pwoblèm. Ah, mwen m te panse. Tankou se lage lage zonbi a menn. Lage wi menn. Non, m te panse m fin touye sè a pou kay la bro. Tout bagay t ap oke menn. M pa t bezwen al kote vye ougan ankò menn. Fò w tounen al peyi paske kou a pase. Ah, se ou ki mete tout bagay sa yo sou tèt ou la tou wi menn. Men se pa mwen menn. Moun nan pa menm fè anyen ou touye l menn. Kay la bèl menn, kay la bèl menn. Li bèl vrèman menn. Men ou konnen se travay li te travay pou li fè bèl kay la? Ou menm tou ou te ka travay tou fè bèl kay la tou. Nan ki peyi? Kilè ou panse si m pa t touye sè m nan pou kay la, m pa t ap janm posede yon kay nan peyi? Ou t ap genyen l, ou t ap genyen l frè pa m, ou t ap genyen l. Mwen m p ap leve l, m p ap leve l, kote m ta pral jwenn li? Sa vle di ou plis renmen travay w ap fè a? Wi, wi! M touye yon moun gon kay, m touye yon moun gon machin, m touye yon moun gon legliz, whatever men. Bon, m pa ka kont ou, s on patnè m ou ye, yon patnè s on bon frè. M pa ka mete w nan move chemen, kou a gentan fèt, li fè nèt. Konsèy m ka ba w, tounen kot ougan ankò menn. Se sèl konsèy sa m te ka ba w. M pa ka pran w pou move moun, paske ou s on bon patnè mwen, yon bon frè m ou ye, m pa ka rayi w menn. Sèl sa m te ka di w, tounen kot ougan menn, pou al peye pase kou a pase menn. Kou a pase, se sa pou w fè. Se sèl sa m te ka di w menn. Aprè sa m pa t ka di w anyen ankò frè pa m. Se sèl sa. Ebyen, gen lè m ap oblije tou rive wi frè pa m paske m p ap ka pran, m p ap ka pran kou sa vre men. Fò de tcheke ougan pou di zonbi a ba w pwoblèm, men tèl sa k rive, kòman i ka jere sa pou ou. Yo, kilè sa i vini? Peze kou men, li peze kou men, li padon m mande wi men. Fò de w tounen kot ougan. Depi w tounen kot ougan, tout bagay ap nòmal. Ebyen, ban m tou jere sa men. Ebyen tou jere sa frè pa m, yeah. On lòt fwa ankò. Yeah, respè wi bro pa m. Pa gen danje papa. Yeah, respè. Oh, manmi, tout dat m ap chache w, ba se la w te chita. Ah, m te fè on ti chita dèyè a, m t ap pran ti van pitit mwen. Men manmi, talè ban m pran chèz sa pou fè ti chita paske m gen bagay pou m di. Oh, ki bagay ou gen pou di m konsa? Ebyen chita non. Men manmi, depi lè m ap leve m pa janm wè papa m. Ou pa janm wè kiyès? Papa m. Oh. Kòman fè se kounye a w ap mande e pou papa w la? Paske m pa janm wè l. Ou ta renmen wè papa w? Antouka, kòm kounye a ou gran timoun, ou pa ti bebe ankò, m pral eksplike w kisa k koz ou pa wè papa w ansanm avèk nou nan kay la ap viv. Papa w depi lè m te fenk ansent ou, lè m al kote papa w, mwen di l ke m ansent ou, papa w te rejte m, li te mande pou m te jete w, paske l potko prè pou l genyen yon pitit. M te di l ke m p ap jete w. Kenpòt sa l ye a, nenpòt sakrifis m ap fè pou m kapab okipe w, men m p ap jete w. Li di, Ebyen, si te sa m vle, degaje m avèk chwa mwen, li menm li pa la. Oh, se sa papa m fè? Wi, pitit fi m, se sa k fè w wè jounen jodi a, jiskaske w gran, se mwen menm ki manman, se mwen menm ki papa, paske papa w pa t vle pran responsabilite w. Gason se konsa gason ye menm. Depi yo gen pitit, kon pitit la piti, yo pa prè pou yo okipe pitit la menm. Men kon pitit la gran, li vin on bagay demen, se lè sa yo chonje ke yo te gen on pitit. Mwen ki pare pou li tou fò l wè m nan lari. Si m ta kwaze l sou wout mwen, m ap montre w li. Men ak kondisyon, m ap montre w li e m pa ba w dwa pou w apwoche de li menm. Tande sa m di w? Wi, manmi. Si m wè l ap pase, n ap kanpe yon distans, m ap montre w kiyès ki papa w. Men m pa ba w dwa pou w apwoche l pou w nan yon konvèsasyon ansanm avèk li. Non manmi, bon moun nan deja fèw gwosè bagay sa. Paske m pase anpil mizè ansanm avèk ou pou w gran jiskaske jounen jodi a kote w wè w ye la. Men papa m mechan anpil. Non, pa gen anyen w fè sou tè a pou ou pap peye. E m konnen a nenpòt moman, fò l chèche wè w. Kòm manman pa fè santiman timoun, ou pa konn sa k nan kè timoun nan tou, sa k nan panse. Si demen si l pa bay jwenn papa l. Bon, m pa ta anvi ale, papa m deja fè gwo bagay sa, m pa ta anvi ale, m pa pral ankò. Si m ta ale, deja tou la mwen m pase mizè, si li fè gwo travay sa, e pa sa li pa ka fè. Ebyen, m swete w kenbe pwomès ke w fè m nan tou. Oh Sara Oh. Ou Ayiti? Fè m sezi wi. A kisa m fè w sezi a? Ay pa pitit mwen ki nan otè sa? Pitit ou? Talè. Kòman pitit ou an? Talè, ou wè m sot la pitit ou. Gade, gade. Pa mwen menm. Gade je, gade je, gade je bèl. Oh cheri. Kòman pitit ou an m mande w? Pitit ou te di m jete a, li pa la ankò. Sa se pa pitit ou, pitit ou an mouri. Pa fè sa. Bon, men li sanble ak papa l tèt koupe. Ou pa gade, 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 ou pa ka manti sa. Ki kote l sanble ak papa tèt koupe? Ou te gon pitit? Èske w te gon pitit? Pitit ou an mouri, se sa m di w. M pa menm rekonèt mesye a, lè m di l. Cheri, se mwen k papa w. Ou k papa l ki kote? Manman w ka di w sa. Ou k papa l ki bò? Ou te ba l ak de nesans? Ou konn konbyen lekòl li koute? Ou konn ki lè l manje? Ou konn tout sa yo? Ou konn lè l abiye? Cheri, se yon timoun nan. Gen de bagay ou pa sipoze pale. Kòman de Sa k te fèt nan le pase rete nan le pase. E vre, pandan se tan w te di m jete l. So, m kwè sè m te fè yon erè. Men ou ka just kite sa yo pase. Paske nan lavi pa gen moun ki pa fè erè. Kòman pou m kite l pase a? Pandan se tan w te di m jete timoun nan, kounye w, kon l fin grandi, m fin sove l la, kounye w bezwen antre nan vi l. M deja papa l nèt. Ou deja papa l nèt? Se mwen ki papa l. Ebyen sou fyèl mwen w ap pase. Pitit ann ale tande. M pa menm rekonèt. Oh! Pitit fi m cheri, kòman w ye? Pitit ou te di m jete a, li pa la ankò. Kòman w fè fache avè m konsa? Gade tèt li. Pa manyen. Cheri, m tande tout bagay yo, m tande kòman tonton w ap fè w pase mizè, m tande tout bagay yo. Tonton m ap fè m pase mizè, sa pa konsène w. Se pa kounye a pou w ap vin di m pitit ou paske w te di manman m jete m. Cheri, sa se sa manman w te met nan tèt ou. So, sa yo pase lontan, m vle w bliye sa yo. M vle rekonsilye ak pitit fi m. Gade yon bèl ti pitit fi m genyen, gade. Hein? M ka kite w nan men Toto pou Toto ap fè w pase mizè, cheri, ann al avè m. Tonton m mèt ap fè m pase mizè m ap rete paske se pa kou m konsa pou te konnen pou te pran m pran. Oh, cheri, m dakò m te fè yon erè, cheri. Ou deja pitit fi m. Yon bèl ti pitit, gad jan, gad kòman w sanble a papa w, gade. Hein? Yon bèl ti pitit fi konsa, si m kite l nan men tonton pou tonton ap fè l pase mizè, hein? Ann al a papa w, cheri, ann al a papa w. M prefere ret pase mizè, m pa prale. Ou pa pral a papi? Non, m pa prale. Cheri, pa fè papa w wont non. Ou pa gen manman, manman w mouri. Cheri, ann al a papa w, ann ale. Mwen di w m pa prale, kòman m fè konnen manman m mouri? Ou konnen manman m mouri, menm yo pa mete nan lanmò m. So m pran nouvèl yo, m pa t la cheri, m pa t la ki fè m pa t pase nan lanmò. Ann al a papi non, ann al a papi. Pa manyen m! M pa rekonèt ou kòm papa. Tout koz sa yo se fòt pa m. M pa t sipoze di mo a men nan lè sa m pa t gen chwa. Kanmenm fò m rekipere pitit fi m. Eyy! Aquaman de sang!